Marilyn Curtis Machine Man. Ou konnen rezo sosyo, se yon bagay yo ka travay imaj ou. Gen yon bagay ki rele AI. AI la, se li ka pran w la, li fè w ap pale. L ap fè w di tout bagay nèt. Men an swa, se pa, w ap wè pastè Pas, li te gentan fè videyo kote l di, se pa li menm. Ok? Se pa li menm, sa vle di, se, jan w wè m di w lan, gen yon gwoup moun ki dèyè bagay la, pou detwi misye. Videyo kote entite ap mande padon an, se yon AI li ye tou? Non, padon, paske vi ke yo di ke se li menm, li di si se sa, li ta, li prè pou l mande padon. Ok? Sa vle di padon avèk la sosyete ayisyèn, men se pa padon pou ke, e pou sa l fè. Non, se AI, jan w wè m di w lan, se AI. Se yon videyo travaye li ye. Jodi an, yo vle se mesye dam LGBTQ yo ki dèyè bagay la, ki dèyè detwi imaj pastè Pas, paske l ap mennen yon batay pou la fami ayisyèn. Paske nan deklarasyon l yo, l toujou di, e bwa nan tou koko. Sa di kreyòl la. Sa di se yon gason fi. Anben, bagay sa a, misye, nèg yo di fòk yo, mesye dam LGBTQ, yo di yo prè pou yo envesti tout sa yo genyen pou ke yo efase pastè Pas. Èske a okenn moman done menm pastè Pas pa t janm fè de menas alankontrè de moun sa yo w ap pale la? Jodi a,